Hello guys, sa k ap fèt? Se Sterlie, jodi a m tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a, kisa l ye? Se yon challenge. Medjine ap poze m kesyon, m ap reponn. M ap poze Medjine kesyon, Medjine ap reponn. Ou p ap di guys yo anyen, Medjine? Salut mes amours, kijan nou ye? Se jan Sterlie sot di nou an, non pa m se Medjine. So, li vin envite m vin fè yon challenge ansanm avè l ki se Aksyon ou Verite. So, m pral poze l kesyon m konnen n ap bezwen konnen, nou pral wè jan m pral fè Sterlie kite menteuse. N ale. Poze m kesyon avan. M ba w poze m kesyon. Sterlie, aksyon ou verite? Verite. Verite? Wi. Rad ki sou ou a, kado fò kado oubyen achte w achte? Achte m achte l, cheri. Ban m di w, manman m achte l pou mwen, se sa. I mean, kado, manman m achte l pou mwen. Poze m kesyon. Medjine. Gwo kesyon menm m ap poze w, wi. Gwo kesyon menm m ap poze w. Sa vle di m pa poze w kesyon an. Gwo kesyon menm m ap poze w. Medjine. Konbyen fwa ou pran mennaj zanmi w? Jamè. M pa kwè sa. Ok guys. Sterlie, aksyon verite? Verite. Konbyen fwa w ban m manti? Ah! M pa ka kontwole. Ou pa dwe reponn. M pa ka kontwole konbyen fwa m ba w manti, Medjine. M p ap kache w. Aksyon verite? Bon, m chwazi verite. Verite? Medjine, konbyen fwa w pran afè m? Afè w? Tankou e pa nan sans vòlè non. Tankou la, m gon bagay la, valè m di w pran, ou pa pran. Non, mwen, si w achte yon bagay, si w achte yon bagay Si m achte yon bagay la, tankou si se manje nan kay, manje nan kay oubyen manje, tankou bagay n achte. M gen dwa achte yon bagay la, nenpòt bagay m achte. Si se achte yon bagay, m ka pran l ren pou ren ansanm avè l. M achte afè m, m di w pran yon kantite, ou pa pran l, ou pran plis ke mwen. Men si se manje nan kay, non. Konbyen fwa w fè sa? Toutan, si se tankou bagay achte, prèske, si pandan, si w achte pandan 10 fwa, pa egzanp, m mèt di, yon 8 fwa m fè w sa. Ok. E mwen, konbyen fwa m fè w sa? Oh, 10 fwa? Pou pi an gran afè m ke mwen, men, non. E nòmal, ma chérie. Ou toujou sou sa. Yes, fò m toujou sou sa. Ou panse ou t ap fè m pa t ap fè w? Okontrè, si w fè m, fò m fè w plis. Poze m kounye a. Aksyon verite? Verite. Konbyen fwa w ban m kalòt? M poko ba w kalòt non. Ou poko ban m kalòt, Estelle? Non. Sa e toutan w ap fè m sa, depi m ba w manti fè m sa. Epi n ap pale w kalòt. Wi. Mesye. Ok, Medjine, aksyon verite? Ban m yon aksyon. Aksyon? Talè, pitit mwen. Medjine, bo m sou bouch. Wè, ti bouch mwen byen woz la. Bo l sou bouch. Ah! Bo m sou bouch. Ebyen? M pa lesbyèn. Si w pa lesbyèn, ou twouve w pa lesbyèn pou bo m sou bouch, ebyen, bo pye m. Ou seryez? Yeah. Pou m bo pye? Non, si ou, oh, bo pye w pa anyen, m ka bo pye w. Si yo di m pou ou ap mouri la, pou m bo pye w, men pou blag, m pa pral bo blag, oh, pou blag, m pa pral bo. Al kouche. Ou p ap bo pye m sa? Non. An men ok. Medjine. Pase, antre lang ou nan tou nen m. Bon, ou touye m nèt. Non. Oh, men pase lang ou nan tou je m. Non. Pase lang ou nan zòrèy mwen, Medjine. Non. Oh, oh, tout sa m di w non, kot bagay sa soti? M pa ka fè l. Kòman w pa ka fè l la? Oh. Tout sa m di w, di m non. Oh, oh. An men w di non. An men Medjine antre dwèt ou nan je w. Oh. Sa w fè la? Ou di m antre dwèt mwen nan je m, men. Ou antre dwèt ou nan je w. Men nan je m, men timoun. Ou pa manyen grès je w non. Men, pa dwèt mwen non. Ou fè kòken nan tout bagay. Ou menm mwen rayi fè challenge avè w. Manti. Poze m, Medjine. Aksyon ou verite? Verite. Verite? Ki dènye bagay m te fè w ou toujou kenbe sa sou kè w? M ba w manti kareman devan moun nan, ou dezapwouve m, ou di m se manti. Sa, l ap toujou nan kè m. Ou fè m sa de fwa. Kesyon pou ou. Èske ou konn fè m yon bagay m ta sipoze kondane w, men m pa kondane w? Bon, m pa konnen sa ka rive m fè yon bagay, ou pa di m sa, so m pa konnen, m pa ka reponn ou sou sa m pa konnen. Ok. Poze m kounya. Ou fè do m fè mal. Timoun wè jan l fè m rete nan yon kwen. Fè do m fè mal. Poze m kounya. Aksyon ou verite? Verite. Èske nou pataje menm kilòt? Non, ma chérie. Poze m kesyon. Aksyon verite? Aksyon verite? Verite. Verite? Wi, fè tout. Ant nou de a, kiyès ki pi trèt? Ki pi trèt ou menm? Ou menm. Sa k fè w di m trèt? Paske w trèt, ou trèt ou menm. Wi. Stanley, se moun ki ka koute telefòn mwen la timoun ap pale m mal sou telefòn mwen ankò wi. Oh, telefòn mwen ka nonmen Stanley la epi Stanley ap pale m mal. Sa se trèt li ye, l ap pale m mal avèk yon moun sou telefòn mwen, sa se trèt. M ap pale w mal. Lè l panse m p ap konnen epi m bon sou li. Ay fout. Kakout pran bal. Lè l panse l pral efase, fè makak. Waw. Mwen pa konn di anyen, m bon sou li. Waw. Ay, landjèz m ye tripotay. Mezanmi, lè m di nou sa timoun, pa tankou pale m mal de bagay non. Fouco la mande m pote, kote di pote m telefòn ou an la. Kounye a menm, wouch, telefòn mwen tonbe. Poze m kesyon kounye a. Poze m kesyon kounye a. Kesyon pou m poze w? Aksyon verite? Verite. Èske nou konn manje nan menm asyèt ansanm? Ou kwè? Se pou nou yon sèl asyèt n ap manje ansanm. M sonje n te fè sa yon jou, wi. Wi? Wi, m sonje n te fè sa yon jou. Ki bò n te ye lè sa? La, lè sa grann mwen te la. M jis poze l paske m pa t prepare pou li. Jou sa e pa t manje lakay non. An bagay. Jou sa nou pa t fè l manje. Poze m kesyon rapid. Verite ou defi? Defi. Defi? Antre lang ou nan zòrèy mwen, silvouplè. Ou pa kapab? Kraze telefòn ou an. Non. Non? M ap ba w yon kalòt. Non. Mòde lang ou. Oh. Peze sou li non. Oh. Peze sou li. Ale. Antre dwèt ou nan tou nen w. Nan tou nen m? Wi. Dwèt mwen? Wi. Antre l fon non. Kisa, ou pa konn netwaye tou nen w? M antre l, men ou pa kab di m antre l, men pou m antre l fon, fè l rive la. Oh oh. Pou mwen, men ki gwosè tou nen m ye la? Oh. Non fon wi. Ti nen sa w wè la, li fon wi. Ok, ok, sèl, ok. Li rive, ban m wè. Wi, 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 ok. Ale, antre dwèt ou. M fè sa deja. Aksyon verite. Oh! Ou fè sa deja? Aksyon verite, gade, li pran pil kesyon m yo. Gade, pa gen pwoblèm. Aksyon verite. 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 Ki manje ou manje jodi a? Bannann avèk sòs. Kreson. Sòs epi gen kreson bagay. Poze m kesyon pou mwen. Aksyon verite. Verite. Rad ki sou ou a, kiyès ki achte l pou ou? Lajan m. Ok. So guys, se la m mete ti fen avèk videyo sa. M ap mande pou nou abòne a chanèl la, like, comment. Ok, timoun, se pa sèl la pri. Kòmante. Non, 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 non. Ok, lajan gran sè m nan ka la. Timoun, sè li, Nou tande, mes amours. Abòne, like, kòmante bebe m yo. An pasan sè li pa konn achte rad a lajan m? Oh. M ale, m ale, m ale. So, mes amours, si nou te enjoy ti videyo sa, pa bliye like videyo a, pataje chanèl la, epi kite yon kòmantè pou nou. Je vous aime.